Anpil gason deyò e vakabon yo ye, gen de pafwa lè ke ou konnen, lè ke ou konnen nèg yo renmen w, mari w renmen w epoutan gon lòt fanm deyò epi l ap fè w pase mizè. E poutèt sa mwen pa kwè nan gason. Mwen bezwen yon moun ki renmen m, ki vle chita ansanm avè m. Ok, ok. Bon, e konbyen ane w genyen? M gen 18 an. 18 an? An ki ane w fèt? Wè. Wè sa. N ap kite sa, n ap koupe sa, n ap koupe sa. E jodi a nou gen avèk nou yon bèl demwazèl e ke nou pral eseye poze l kèlke kesyon. E m panse ke sou sa nou pral kapab aprann e enpe de li menm. E kidonk, bonswa bèl demwazèl, kòman w rele? Mwen rele Reylane. E nan lavi, yo di bagay yo anpil. Kidonk, nou ka, nou ta renmen pou pale nou de eksperyans ou nan lavi, kisa w fè an tèm de eksperyans, swa move oubyen de bon. Mwen, kote m ap di sa, mwen te nan travay, mwen te vle ret nan travay la, pral nan travay la, m ap byen viv avè mèt travay la. Kounye a mèt travay la, li vin frape m nan travay la, kounye a m vin pa jwenn travay. Kounye a m ap chache travay, mwen pa ka jwenn. Mwen bezwen travay pou m ka travay, pou m ka ede pitit mwen. Konbyen pitit ou genyen? Mwen gen 3 pitit. Mwen gen 2 Ayiti, yonn isit. Kisa w fè pou kapab kontinye fè yo viv? Mwen vle tankou nan travay la, tankou mwen vle tankou si m nan travay, pou m ka ede timoun yo k Ayiti avè sa m gen isit la, poukisa ke yo pa nan okipasyon. Ok. Ou renmen pitit ou anpil? Wi, m renmen pitit mwen anpil, wi. Ou pa viv a mari w? Non, m pa viv a mari m. Sa k te pase? Èske se petèt ou menm ki pa bon fi oubyen se bon gason l pa bon gason? Sa e nan, e papa pitit mwen, pandan ke m vle viv ansanm avè l, li lage tèt li vay ke vay, li vin pran poud, li vin dejwe, poutèt sa m vin kite ansanm avè l, pou jounen jodi a sa k fè m la, m pa gen mari. Ok. E nan 5 an ankò, kòman w wè tèt ou avèk pitit ou? Dja, kounye a mwen poze, m pa nan avè mari, pou Bondye ban m moun pou m chita. Ok. E deja, e nou konprann ou, e de eksperyans ou, e sa ou sibi, e anplis tou, e ki pi bèl bagay ou atann e de pitit ou, èske ou mete yo lekòl oubyen? Non, pitit mwen poko lekòl non, poukisa ke m pa enpòt mete yo lekòl? Si w ta jwenn yon kòb kounye a, kisa w ap fè avè l? M ap mete yo lekòl. Ok. Ou anvi viv? Wi, mwen vle viv. Ok. Se byen. Deja. Kesyon pa poze l wi. Èske, demwazèl, èske ou ka di nou konbyen mari ou pase nan vi w? Mwen pase 2 mari. Papa pitit mwen avan lòt patnè a. Mwen pase ban li an, dja mwen jwenn li pa ret ansanm ankò. Ok, men avan sa ou pat gen ti mennaj, bagay sila akote? Non, avan sa non, mwen pa gen mennaj, mwen tap travay, mèt travay la vin kanpe, m vin met yon lòt sodin nan travay la, m vin ba yon travay kounya. Ok, ok, ok. Men, si ke ou ta jwenn yon nèg ki ka fè 2 bagay pou ou, èske wap asèpte pran l oubyen di m non? Yon nèg ke ou renmen. Wi, map asèpte pran l, poukisa gen anpil gason deyò e vakabon yo ye, gen de pafwa lè ke ou konnen, lè ke ou konnen nèg yo renmen w, Mari w renmen w epoutan gen lòt fanm deyò epi l ap fè w pase mizè. E poutèt sa mwen pa kwè nan gason. Mwen bezwen yon moun ki renmen m, ki vle chita ansanm avè m. Èske lè ou avèk yon nèg ou pa janm twonpe l? Non, m pap twonpe l. Poukisa m pral twonpe l? Li peye kay pou mwen, li ban m manje, m pa ka pral twonpe l. Depi l byen okipe m. Ok, ok. Bon, e konbyen ane w genyen? M gen 18 an. 18 an? An ki ane w fèt? Wè. Wè sa. Non, n ap kite sa, n ap koupe sa, n ap koupe sa. Ou marye deja? Konbyen fwa ou marye nan vi w? Mwen poko marye non. Ou pa ta renmen marye? Mwen ta renmen marye, men se pa yon moun, li pa yon nèg vakabon, pandan ke li marye ansanm avè w, y ay vann ou nan dyab, gen nèg depi fin marye avè w, y ay vann ou nan dyab la. Ok. Si w jwenn fè komès, w ap fè l? Wi, mwen m ap fè l. M pa renmen chita. M pa renmen chita. Ou konn jere? Wi, m konn jere wi. Ok, deja mèsi. Anpil love ti cheri. Dakò bokou. Ok.